Pandan m nan live la la, mwen gon moun ki zelle mwen 400 dola. Li di moun ki pi wo a kòb sa pou li. M gentan pi wo pase w. M gentan pi wo pase w. E ba w konsa pou kanpe m wose, oh oh. Nou l rete. Eske m mèt tounen moun nan kòb la? Eske m mèt tounen moun nan kòb la oubyen n ap kanpe pou n mezire? Wi, n ap kanpe pou n mezire. Li pi gran ke mwen. Epi ban mwen, li mwen ki pi gran. Konbyen kòb mwen te di l ye? 400 dola. Ok, mwen pi wo pase w, kòb la ret nan men m. Sa n ap di m la, m p ap mezire? Ou te di pou mwen avè l. Mwen pa jwe ankò. Mwen di yo voye kòb la pou nou moun ki pi wo a. Pou nou, e pa ou, e pa ou. Enben vin pran l non, vin pran l. Nou rete 8 an, 8 an, ale, ale, ale nèt. Kat plas lan tou mouton anlè l pa. Vin pran l non. E pou ou te ou fè koken, sa e vòlè l rele wi. Ki moun ki pi wo lè papi? Mwen menm, e mwen pi wo, ou te di nou, e nou te di. Lè m di nou an m ladan wi lè papi. Non, ou pa jimèl non. Bon lè papi m pa gen kòb m pa p mezire. A bon egare ou te ye. Ki moun ki pi wo? Bensy. Mèsi. Gon moun ki voye yon lòt 800 dola. M pap fè jwèt kòb a moun. Se pa jwèt li ye non lè babi men lajan sou kont mwen wi. 800 dola a. Yeah. Li di m yo voye l pou nou penyen. Kijan n ap penyen a kòb la? 800 dola. N ap mete, n ap mete lis la? Non, lis la pa ka mete ankò. N ap penyen alonj gwo, long. Alonj pou 200 dola, rès kòb la n ap kenbe. N ap kenbe. Ki rès kòb sa? M p ap kole yon grèf nan tèt mwen tou? Ban m di w yon bagay. Poukisa lè yon lajan ap separe nou bliye m nan lajan? Ou pa marasa, èske se jumèl ou ye? Moun k ap voye kòb yo, silvouplè, nou gen PayPal, non, sa e paj mwen an, ekri. Gade kijan yo ye. E kouman nou te ye la? Moun ki manyen rido a anvan l fè 200 dola. Gentan manyen l anvan w! Manyen l anvan l! Eh m Benti mwen kouri voye menm konsa. M gentan manyen l anvan w. Non m voye menm konsa. Oh. Ki moun ki manyen rido a anvan? Mwen menm. Konbyen kòb mwen dwe nan live la la? Pou n pa fè koken avè m. Ou dwe m 800 dola moun nan te voye a avèk ou 400 dola avèk ou 100 dola k te rete epi sa. Rale zam sou mwen non lè papi. Ou pa fouye m pito pran lajan. Nou rete 8 an, rete anlè anlè. Mwen pral voye 2 laptop an Repiblik Dominikèn. Merci beaucoup. 2 machin. M ap achte 2 kay pou m fè nou wè ki byen mwen genyen. Nou dakò? Non, mèsi. Merci beaucoup. Kisa m te fè? Hein? W ap separe l tout sa nou gen ou di pou n separe l avè w. Separe tou. Kisa w bezwen nan, kisa w bezwen nan tout? Laptop la. Ba nou laptop la pou nou travay. Avèk, ban mwen yon chanm nan kay la. Ou mèt ban m yon machin pou nou 2. Wi. Pran san nou pou n mande m li. Moun laptop la leve men w. Mwen menm. Li menm. Moun machin nan leve men w. Mwen menm. Kote moun machin nan? Mwen menm. M ap ba w nimewo jan m sot ba w menm. Moun laptop la ann ale. Ki mak laptop ou bezwen? M bezwen, ou mèt ban m nenpòt wi. W ap pran nenpòt? Wi. M ap ba w lap, m ap ba w top la an 2027. Moun machin nan. Men mwen. M ap ba w machin a koud toujou. M ap ba w lòt la. M pa rich non lè papi. Mwen malere m ye wi.